mesye, sa m bay la. Bagay yo pa fèt konsa non. Bon, mesye, bon, sa m fè la? Aprè yè m kwaze a Lady a, menn. Kòmanse pale, kòmanse pale. M rele Lady a l vini, menn, m al voye vant mwen, menn. Jiskaske m fè Lady a fache, menn, lage telefòn mwen atè. M joure l, m fè l ale, menn. Bon, si m kwaze avè l ankò, èske l ap tande m? Kyèt menn. Pa janm wè don danje, m pa wè panik menn. Nèg yo lage baz la nèt wi menn. Depi maten m eseye kanpe la pou kont mwen menn bagay sa yo. So m pa janm wè youn nan nèg yo menn. M ta rele don danje. Bon m panse misye toujou nan bougay la, m panse l ap pase la kanmenm menn. M ap eseye fon ti kanpe la pou m wè si m pap wè misye menn. Kyèt. Ou konn sa m ap fè? M ap pase nan baz, m al bay nèg yo bri. Apre sa pou m konn sa m ap fè. Ay yo pa gen lechwa non, yo pa gen rete non. Men kote Don Danje ap sòti menm? Oh! Bro, ak gen la menm? Poze wi tòg. Ah. M pa wè w non menn. Ou pa kwaze menm non. Ou kraze baz monchè. Ni ou menm ni panik bagay, m pa wè ni ou menm non menn. Pa kraze baz non menn. Bon menm nan moman yon bagay k ap boulvèse m la menn wè. M di fò m tcheke nou nan baz pou m ba nou bri menn. M kote w la menn. Sa fè m plezi menn. Pa la patnè w nan menn. Kot panik menn? M pa kwaze misye menm non menn. Panik bwòdè jodi a fè omwen de 3 jou depi m pa janm wè misye nan baz la. Menn, ban m di w menn. Ou konn sa k genyen menn? Wi. Ou pa t wè m t ap pale w de yon ti fanm ki rele Dadou menn? Dadou, Dadou? Wi. Egzakteman. Wi, m kwaze fanm nan menn. Nan pwopòz bagay mwen menn. Kounya la, lè m pull up sou fanm nan menn, bon, m ap, kòm e nan baz n ap bagay menn, m ap gentan, m ap gentan, m ap gentan. Mesye, ban m fè yon kanpe la m tann manzè mwen. Pase m pa ka mache ankò non, m ap tann manzè la. M ap gentan di w sa k pase menn. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Ban m bri epi rive sou mwen, ok menn? Ok menn. Ou wè m ap rive anlè a menn. Ou wè depi m kwaze l? Baton. Ah, ou konnen. Nèg pa tèlman mawozo. M pral chache m wè si m wè panik anba paske m pral, m ap desann bò lakay li anba m wè si m wè. Ah, men pa gen pwoblèm non. Yeah, pa gen cho menn. Alèz. Yeah. Mesye, dat m ap mache la, m santi pye m fè m mal wi. Ban m fè yon kanpe la m wè si ti manzè a parèt sou mwen la. Paske manzè ban m yon randevou la, m pa ka mache rive pi lwen la non, e la pou m jwenn manzè. Shit! Oh! Kèt mesye men fanm nan. Ooh! Kwè m te di nèg yo, wè anlè a m t ap fè. M ap rive sou li jodi a kanmenm. Bon wè jodi a m pa pral sou zen non. Jodi a m pa pral sou zen. M ap fè yon jan la, jodi a fò m bon. Ba yo pa gen pwoblèm. Kèt mesye, ah manzè pa janm vin la, dat m konnen m kanpe la, pye m ap fè m mal. Pen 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 pen. Dat ou wè m kanpe la, ou pa salye m? Mwen salye la, mwen ki te vin jwenn ou kanpe la oubyen ou k vin jwenn mwen kanpe la? Oubyen m te mare w bonswa avan? E pa yon fòk ou te mare avè m? Ou wè m vin la, m kanpe bò kote w la. Salye m! M salye w. Ou wè l ap gen zen sa nan men. Salut mon bèl. Kisa salut mon bèl la? Tounen avk menm radòt sa yo ankò. Bon non men Ayisyèn kòman n ye konsa? Talè w ap plenyen pou salye w m salye w kounya w ap di kòman èske sa va byen? Nan bouda m ou vini. Lè kòman nan bouda m vini an? Konprann ou pa konprann? Nou pa, nou menm, nou menm imnè sa yo nou menm sòt nou pap kite, nou pa pale fransè menm. Bon jis jodi a m pa vin sou zen. Kòm pa gen moun ki tap fè zen ankò tou. Anben ok. Wi paske menm m chèche nasyonalite men ka premye premye fwa m voye vòt mwen. Se pa lèd ti gason non, men l gon san mawozo gen. Kiyès ki mawozo a? Bon, e pa tout afè posib. Menm si Etazini m ap viv, se avè m vin isit. Se yon amerikèn mwen ye. Kisa w ye? Amerikèn boo. Hey, men zen. Bon wè, Joe Biden annik tande Ayiti pral cho, li gentan fè elikoptè ap pase sou tèt lakay la pou vin dèyè m. Yo met kamera sou mwen. Se kouri m kouri antre nan twalèt lakay la. Kounya la, pou yo pa wè m. Ou konnen yo met kamera sou mwen. Se yon branch trip mwen genyen ki rele Sewon. Kamera konekte. M rache branch trip la. M antre nan twalèt la. Kounya yo tou pa wè m. Ah, ou rache branch trip ou pa mouri? Men kaka. Rimena genlè rayi m tout bon vre mesye. Bon, e pa tout afè posib. Bon wè, depi w dakò w pati avè m, m ap manyen kontakte Joe Biden, m pati avè w. E pa kòmsi bagay nou pral pase Pòtoprens, bagay kòmsi pou n al pran avyon non. Y ap elikoptè ap annik desann sou tèt lakay la pou nou, n ale. Ki bò w pral avè m nan? Oh! Ou dakò? Ou dakò pou ban m nimewo a? M dakò. Se de peyi m ta renmen pati avè w, bagay pou n al fè bèl vi. Lè fini tou nan de peyi sa yo. E ou k ap viv kote a mwen, e tanzantan m ap vin jwenn ou wi. Lè m bezwen sa m annik. Ki de peyi? Ou bezwen konnen? Wi, m bezwen konn pi de peyi. Vilaj de Dye, Matisan. Ah, e lè w te bezwen al avè m nan? Lè kòman e la? Ou bezwen al touye m? E lè w te bezwen al avè m nan mawozo? Ou menm sa l panse la? Bon depi m fèt menm Sendomeng m poko konnen l annik tande pati l gentan fin dakò. Bon, bon, gade yon kaka. Bon, apa fanm nan fin dakò. Si m konnen m kenbe la. Bon mesye, genlè vann yo vann mwen.